Bonswa, bonswa, e mwen salye nou, kòman nou ye? Mwen espere gras a Dye nou tout anfòm. E mwen kwè anpil nan nou konn non an deja, se Fenelon Ernest, Ernesto le Poète. E jodi a mwen kontan avèk nou pou m pote bèl ti videyo sa a pou nou. E mwen espere ke n ap pran tan nou pou nou gade l e n ap jwenn anpil bèl konsèy ladan l. Paske mwen te pwomèt nou, e mwen la pou m sèvi nou, pou m pote de konsèy pou nou. E mwen espere ke n ap jwenn anpil bagay k ap bon pou nou. Ok, e espere m, e n ap obsève poz lan, epi n ap tounen nan yon ti tan ankò. Ok, ok, e mwen retounen ankò, e menm jan ke m te di nou an, e mwen pote anpil bèl bagay pou nou jodi a. E souvan, nou menm Ayisyen nou itilize anpil pawòl ki fè efè dèfwa, men nou pa janm rann kont sa. Men se sa menm jodi an m ap pote pou nou. E se vre, tout pawòl bon pou di, men se pa tout pawòl ou dwe di. E nan sans ke mwen di sa, e souvan ou fin konn di yon moun yon bagay, ou pran pou yon blag, epi pawòl sa a swiv moun sa a jiskaske li rive anba tè. E pa egzanp, e yon pawòl souvan nou toujou di, ann pran le ka, pa egzanp, e ou nan kont avèk yon moun, epi ou di moun nan konsa, e w ap jwenn avè m, e ou kapab di l ankò tou, o m ap fè w peye sa w fè an, e ou di l tan dotre choz. Ebyen, imedyatman ke ou di moun nan sa, m kapab di se yon menas ke li ye. E lè ou di sa, pi devan, si moun nan li menm, li gen yon bagay ki rive l, imedyatman, li te gentan mete fanmi l okouran ke ou te pwomèt li, ebyen ou menm lè sa a ou vin antrave. Se sa k fè, li mèt ou nan pale avèk yon moun, ou nan aze avèk yon moun, men gen de pawòl ki pa dwe soti nan bouch ou pou di l. E lòt bagay ankò, souvan, e anpil granmoun yo, yo trete timoun yo nan yon fason m kapab di ki pa bon. Pa egzanp, e ou gen timoun nan, menm si l fè w yon bagay, men ou dwe konnen kisa pou di l avèk kisa pou pa di l. Paske dèfwa ou konn di l yon bagay pou jwèt konsa, e pawòl la swiv li jiskaske l rive anba tè. Pa egzanp, gen granmoun ki konn ap pale avèk yon timoun, li di konsa, O, ou menm ou pa gen dwa janm anyen nan vi w, ou pa gen dwa sesi, ou pa gen dwa sela. Efektivman, timoun sa a, li pase tout vi l, li pa anyen jiskaske l mouri. E dèfwa, moun yo konn di, O, entèl gen bouch kabrit bagay. E souvan sa konn fè efè vrèman. Lè ou di timoun nan sa, epi pawòl la ka swiv li jiskaske l mouri. Se sa k fè ou menm ki gen timoun nan, ou dwe kontwole kisa w ap di l avèk kisa ke ou p ap di l. Lè sa a, mwen te kwè, timoun sa a li menm, e li kapab, si toutfwa e desten l te chwazi pou l vin yon bagay demen, li kapab vini l. Men konsa tou dèfwa ou konn di l sa, epi si se pa sa Bondye te vle pou li, men li devni sa ke l t ap devni an. Men sa k pi bon an, se pa di timoun nan nenpòt pawòl. Paske lè w di sa, ou pa janm konnen e kisa pawòl sa li menm li ka devni. Konsa tou pawòl sa a tou li ka rete yon mit nan tèt li, si demen si Dye vle, li ta vini pa regle anyen vre, lè sa a li kapab di se paran m ki te di tèl bagay tèl bagay, ebyen sanble se pawòl sa a k ap swiv mwen. Epi lè sa a timoun sa a li menm, li kapab vin rayi w demen si Dye vle, paske ou te pwomèt li. Gen yon pwomès ke ou te fè sou tèt li. Olye ou pwomèt timoun nan malediksyon, pito ou pwononse de mo benediksyon sou lavi l. E lè sa a, e menm si ke li pa ta vin anyen demen, men pawòl benediksyon ke ou te konn ba li yo, li ka toujou sonje yo. Menm si ke li ta vin mouri demen si Dye vle, li ka toujou sonje tout sa ke ou te konn di l yo. Mwen espere ke si toutfwa ou te konn aji konsa, m espere ke ou ka pran de egzanp e pawòl sa yo, y ap itil ou anpil e lè ke ou aji byen avèk timoun nan. E dotre pawòl ankò e nou konn di ki pa tèlman bon. Lòt bagay ankò nou dwe obsève. e se respè nou dwe fè timoun yo genyen pou granmoun. E pa egzanp, e lè m t ap leve mwen toujou tande e paran m yo di sa, espesyalman grann mwen, e timoun pa janm gen rezon devan granmoun. E pa egzanp, si timoun nan li menm li fè yon dezòd e yon granmoun vin pote w plent pou timoun nan, la a ou dwe korije timoun nan devan granmoun nan. La a se pa rayi ke w rayi timoun nan, men se pwoteje w ap pwoteje l. Paske gen de bagay e ou bay timoun nan pye sou granmoun nan, la a timoun sa a ou ka koz li mouri. Paske gen granmoun yo pote w plent pou timoun nan, e timoun sa a li menm ou pa korije l, la a granmoun sa a ka fè timoun nan nenpòt mal. La a ou dwe korije timoun nan devan granmoun nan, la a pou w kapab epanye vi l. E yon lòt bagay ankò. Souvan e m kapab di nou mal aji granmoun yo. Nou mal aji nan sans ke mwen di sa, e lè m di ke nou mal aji a, e souvan mwen toujou tande yo di, e timoun jodi, granmoun demen. Men, si w leve timoun ou an mal, ebyen l ap fè yon move granmoun demen si Dye vle. E lè sa a, timoun sa a li menm, pandan ke ou ba l yon move edikasyon familyal, e lè sa a, li kapab fè w wont pi devan. Paske, e souvan, e moun yo toujou di timoun yo mal elve. Men, lè ou di yon timoun mal elve, se paran l ou joure. Moun yo pa janm pran sans sa, paske lè w di moun nan mal elve, paske kiyès ki elve l? Se paran l ki elve l, men si l mal elve, la a, se paran l ki pote tout chay la. Paske timoun nan li menm, li pa ka leve tèt li. Li gen yon granmoun k ap elve l. Men si ke timoun nan vin mal elve, se paran l ki koz. Poukisa? Paske dèfwa yo sitirè timoun yo. Korije yon timoun ki fè yon dezòd, sa pa vle di ke w rayi l. Ou konprann? Okontrè ou renmen timoun nan. Mwen menm, lè m te piti, lè yo konn ap kale m pou yon dezòd, mwen toujou di se rayi yo rayi m. Men se kounye a mwen wè sa, se paske yo te vle mete m sou yon bon chemen ki fè yo te konn kale m. Ebyen se menm jan an tou ou menm, M pa di w maltrete timoun nan, men si timoun nan fè yon dezòd, ou dwe korije li pou l pa fè l ankò. E lè sa a, timoun sa a li menm, l ap pran koreksyon sa a ke ou ba li an, e l p ap fè l ankò. E demen si Dye vle, e si rive yon kote yo pale de byen pou li, la a, tout glwa a se pou paran an. Men si yo pale mal tou, desepsyon an se pou paran an ke li ye. Ok. E dèfwa ankò, e nou aji mal avèk granmoun parèy nou. Granmoun parèy nou, pa egzanp, lè timoun nan fè yon dezòd, yo pote plent, e nou joure granmoun nan, nou sesi sa. Non, li pa bon konsa. Nou dwe sèvi byen ak tout moun. Si toutfwa moun nan pote nou yon plent, nou dwe aji byen avèk li. Menm si nou p ap kale timoun nan, men pale avèk granmoun nan, jis pou l kapab konprann. Paske, e ou pa janm konnen kòman sa ap ye demen. Paske de jenerasyon an jenerasyon, yon byen ke w fè kapab sèvi w pou tout tan. Si nou pran egzanp, e nou wè kòman e Venezyela li menm, li konsidere Ayiti. Menm si alyans lan ka vin tonbe pou li an, men nou wè depi sou Simon Bolivar, si m pa manti, avèk Petyon, alyans ke yo te genyen an, la a, yo vin kenbe alyans sa a, malgre moun sa yo pa la. Men tout prezidan ki vin pase a, pase yo, yo kenbe alyans lan, jis yo toujou gen yon lyen damitye ansanm. Ebyen, se menm jan an tou, e si ke ou aji byen avèk yon granmoun, ebyen, antanke yon granmoun ou ye, e pitit granmoun sa a li menm li ka vin aji byen ak pitit ou, e pitit pitit li ka vin aji byen ansanm avèk li, jiskaske chèn nan fèt e yo fè wout la ansanm. Ebyen, se sa menm ke mwen te pote pou nou jodi a. Malgre e mwen di anpil bagay, men m konnen ke n ap jwenn anpil bagay ki bon ladan l, e sa k pa bon yo tou, nou menm, nou pa al pran yo mete yo an pratik. Men sa ki bon yo, y ap bon pou nou anpil, mete yo an pratik, epi lè sa a, timoun nou ap gen yon, e m kapab di, yon edikasyon ki, bon, menm si m pa di l bon a 100 pou 100, men kanmenm, e l ap e maksimòm 80 pou 100, mwen te kwè l ap genyen. E lè sa a, felisitasyon w ap resevwa nan men lòt moun, lè timoun sa a ta rive deyò, ebyen, lè sa a se pou ou menm ke l ap bon. Men si ke ou le, ou kite timoun nan leve nan, e kòm se yon timoun ki soti nan lakou woy woy, e nan lakou ki pa gen baryè, tankou jan moun yo konn di, lè sa a, timoun sa a, menm ou menm li ka fè w wont nan pami moun. E lè timoun sa a li menm, li dezòd, li malelve, gen de kote ou pa ka rantre ansanm avèk li. L ap fè w wont, e lè sa a, wont sa a, e pa timoun nan li menm nan k ap wont, se paran l menm k ap wont. Lè sa a, anpil moun ap di, o, timoun sa a, ti piti sa a malelve, li sesi, sela. Ebyen, lè sa a, se ou menm ki paran l, se ou menm ki ba l levasyon, ebyen, lè sa a, se pou ou l ap yon mal. E mwen swete nou gade videyo an, epi si w potko abòne ak chanèl la, ou kapab abòne e pataje l avèk lòt zanmi w, fanmi w, e konsa yo va jwenn e yon koreksyon nan sa ke yo konn fè, nan fason yo konn aji ak timoun yo, epi lè sa a, mwen rete kwè timoun yo menm ap vin gen yon lòt tanperaman, epi pou yo kapab aji pi byen. E se te zanmi w, Ernesto le Poète ki te pote kèk ti konsèy pou ou. Pa bliye ou konnen mwen la pou m sèvi w e nan konsèy yo e nan tout lòt bagay depi mwen disponib. Tchaw tchaw, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.